konfyans la. Gen yon ti bout istwa ke mwen konnen yon maren nan zòn Lagonav ki te yon bon maren e li te yon bon najè tou. Li te konn naje byen. Li pa t janm fasil pou batiman fè nofraj ak misye. E si toutfwa batiman ta rive fè nofraj tou, l ap mete gason li sove anpil moun. Li konn sove anpil moun paske l te yon bon najè. Li konn naje byen. Sa k fè yo te rele l ti maren. Chak fwa ou tande yo rele moun yo ti konsa, se e konfyans yo mete nan li konsa. E depi ti maren sou nan kannòt la, tout moun kè poze. Ti maren rive nan moman kote ke pèp la, zye pèp la sou li nan batiman an, epi men yon gwo dlo, gwo tanpèt ki leve. Gwo tanpèt ki leve sou lanmè a, e batiman an vin pa ka reziste avèk tanpèt la. E tout moun ki konte sou ti maren, ti maren la, menm si ta gen nofraj, anpil ap sove. A, bagay la rive yon moman pou ti maren, lè batiman an vin krake, moun ap tonbe nan dlo, lanmè ap pote moun ale, y ap rele ti maren, ti maren, sove m. E ti maren rive yon moman li pa ka fè anyen. Ti maren di kounye a la m rive nan yon sitiyasyon, m ap try pou m sove tèt mwen. M pa ka fè anyen pou ou. Konbyen nan nou ki met konfyans ou nan Bondye? Konbyen nan nou ki met konfyans ou nan lòm? Ah, konbyen nan nou ki mete konfyans nou nan lòm? E ti maren rive yon moman, ti maren pral sove tèt li vre, men se de jistès. Ti maren pral sove. Men l pa t ka sove yon grenn moun jou sware sa a. Se te nan annwit, e tanpèt la bare yo sou lanmè a. Ebyen, e batiman an chavire, tout moun mouri. Ti maren sèlman ki te sove. Men, ti maren fè 3 jou l ap naje, paske se te yon gran najè l te ye. Kote batiman an fè nofraj la, e li te nan mitan lanmè. Yo te dwe fè 3 jou pou l ap naje. E lè ti maren resi fè tè, tout po vant ti maren ale. Ah! Pa mete konfyans nou nan lòm, mè byeneme. Mete konfyans nou nan Je. Amèn. Mete konfyans nou nan Bondye. Nan Jezi ki se yon gran najè. M sonje m te preche mesaj sa lontan, nan 2003, nan Miami, m te preche mesaj sa nan kay yon moun. Kote moun sa t ap travèse yon moman difisil. E Lesenyè mete l sou kè m pou m ankouraje w aswè a. Menm jan avèk moun sa ki t ap travèse yon moman difisil, yon moman nwa, kote nou te fè l konnen li pa bezwen pè. Jezi Kri se gran najè. Menm ilistrasyon sa wè m ap ba ou la, te ba li l. Ti maren te yon gwo najè. Li pa t kapab sove tout moun. Li te sove tèt li sèlman, men l te vrèman grav pou li. Men ou menm k ap travèse yon moman difisil, yon moman nwa, Lesenyè voye di nou pa bezwen pè, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Li la avèk ou, li se yon gran najè, kèlkeswa kote w tonbe a, kèlkeswa gwosè lanmè a ye, li ka soti avè w. M pa bezwen konnen kantite lanmè, ki gwosè lanmè w ap travèse, dèke ou fè Jezi konfyans. Se yonn nan nèg lanmè pa ka fè l anyen. Gwo dlo pa ka fè l anyen. Gwo tanpèt pa ka fè l anyen. Alelouya! E dayè, kèlkeswa sa, amen, nan maladi, kèlkeswa sa l ye a, ki ta senbolize yon tanpèt nan lavi w, Jezi Kris deja sa. Amen. Si se dlo l ye, Jezi Kris deja dlo. Dlo pa ka bwote Jezi. Amen, nou legliz la. Si se dife l ye, Jezi deja dife. Dife pa ka boule w. Amen. Kèlkeswa sa w ap travèse jodi an, Letènèl di mwen pou m di w, fè l kon. Kontinye fè l kon. Nan nou la k ap travèse de moman difisil, m santi ke si Bondye ap pale avè w, ou anvi dekouraje. Ou anvi kòmanse pèdi konfyans nan li menm. Amen. Pa pèdi konfyans ou nan Bondye. Paske Bondye li di, mè byeneme, li la avè w. Èske nou konprann lè Bondye di l la avè w? Lè Bondye di l la avè w, dèfwa ou konn pa santi. Kòman si Bondye la? Ou kapab di pastè John, kòman ke m ap tann, Bondye di li la avèk mwen, hein, li la avèk mwen, epi se konsa bagay la ye. Ah, bagay yo nwa pou mwen. Alelouya. Kite mwen vin fè w konnen, mè byeneme, plis ou pa santi Bondye, plis ou pa wè Bondye, ou pa santi Bondye avè w, se lè sa Bondye avè w. Èske nou la? Plis ou pa santi li la avè w, se lè sa Bondye la, Bondye pi prè w. M sonje gen yon kòstomè, li vin achte nan Publix pandan ke l ap pale avèk yon zanmi li. E zanmi an kapab santi l ap pale de yon distans avèk zanmi an ki byen lwen e nan telefòn nan, men e tandiske yo toulède nan Publix ansanm. Y ap mache prèske menm kote, yo pa konnen si toulède la. E m tande yonn nan kòstomè yo di, Ah, se nan Publix wi mwen ye la. Lòt la di, ki Publix? Li di, mwen la, mwen nan tèl Publix. Epi, lè annik vire lòt, li di, bap pou bap, len te menm kote avèk lòt. Defwa ou santi Bondye yon distans avè w. Ou santi Bondye on ti jan lwen w. E ou santi ke vwa li lwen w, ou santi w sèl nan sitiyasyon an. Men kite m di w, Bondye, plis ou sèl, a se son telefòn yo ki fè de moun yo santi ke yo lwen, yo separe youn avèk lòt, e tandiske yo te menm kote. Enben, ou kapab santi ke Bondye on ti jan lwen w. Men kite m di w, plis ou santi Bondye lwen w, se pi prè w Bondye ye. Èske li di li avè w, fè l konfyans. Kontinye fè l konfyans. Menm pèp Izrayèl la, byeneme, ap travèse moman difisil kote ke Ezayi ap pale avèk yo. Amen. Ezayi di, nou pa bezwen pè. Konbyen nan nou ki pè la aswè a? Sa w ap travèse a, gon moun aswè a. M pa bezwen konnen konbyen tan ou genyen nan sa ou ye a. M santi ou pè. Men Bondye voye di w ou pa bezwen. Doktè kapab abandone tout bagay. E li kapab di w pa gen medikaman pou ou ankò. Alelouya. Jan sitiyasyon an parèt la, doktè kapab di ou pa gen asirans pou fè fas avèk tès sa yo ou vin fè a. E menm lè ou fin fè tès la, rezilta, ou pè al pran rezilta. Gen nan nou la ki pè al pran rezilta. Gen nan nou la, yo voye w al fè tès la tou, ou pè al fè tès la. Letènèl di ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè. Li la avèk nou. Nou pa bezwen. Ou kapab pa gen avoka pou dosye w la. Alelouya. Ou kapab pa genyen pèsonn moun sou wout ou nan dosye a, men Letènèl di gade, mwen la avèk ou. Ou pa bezwen pè. Fè m konfyans, avoka kote avoka pa ka rive, Bondye w la ka rive. Amèn wi legliz la. Kote medikaman pa ka rive, Bondye w la kapab ri. Fè l konfyans. Gen m souvan konn ba nou ti kout temwayaj sa a. Gen yon sèvant, yon amerikèn, ki te gen yon ka ki te reyèlman grav nan men l. E se yon ka ki kote yo te tèmine, yo tèmine pitit li, yon pitit pitit li. Epi, amerikèn nan, li pran, lè yo konn ap fè priyè, yo rele priyè sa Miracle Night, ebyen, yo te toujou konn fè priyè sa, gason priye a gason, fi priye avèk fi. Alelouya. Men jou swa sa, tout glwa se pou Bondye. Amerikèn nan tande pale de lafwa mwen nan Bondye. Li di, aswè a m ap fè yon vyolans. Tout moun ap pase. Tout moun ap pase devan li. Li rete la. Li ta sipoze al jwenn fi, menm lè yon fi gen figi vid, li ta sipoze al jwenn li. Men li di, m ap fè Bondye konfyans. Moun yo pa ka di m anyen, mwen pral jwenn frè Johnny. M pral jwenn li. Sa se, nòmalman, m te sipoze priye avèk gason sa. Men li menm, li di, m ap pran risk. Alelouya. Nan m ap pran risk sa. Li di ke m prale, e li pran yon timoun. Li pran yon timoun, li vini avèk li. Sa k te pase, li gen pitit pitit li ki fè kansè nan san li. San e kansè a gaye nan san pitit la. Kò pitit sa pa ka pran medikaman ankò. Ebyen, tout bagay fini. Amen, tout bagay fini. Men l te fè Bondye konfyans. M ankouraje w fè Bondye konfyans. Menm si w pè, menm si w wè sa ki pare devan, se yon bagay ki te kapab, ki te ka fè l pè. Alò, pa lòt paran yo give up. Li menm ki grann nan, li pran pitit la. Li pran yon timoun ki pa timoun nan, alò timoun nan pa ka vin legliz ankò. Paske doktè tèmine li. Apre sa, lè doktè tèmine li, li pran yon lòt timoun, li vini jwenn mwen, e li di, ou konnen, m konnen, m pa ta sipoze vin devan w la non, men ou konnen sa m ap travèse a, m kwè nan lafwa w. Bondye kapab ranvèse maladi sa pou mwen, pou pitit mwen an. Ah, tout glwa pou Bondye, mè byeneme. Pandan ke ti pitit la pa t ka vini, li vini avèk yon lòt timoun. Ebyen, li di, m vini avèk ti pitit sa pou priye pou pitit sa, pou pitit mwen an, pou mwen, pou pitit pitit mwen an. Ebyen, avan l pale avè m, li di, do you know what termination mean? Ah, m di, wi, m konnen sa. Vle di, doktè tèmine l. Kò pitit sa pa gen kò, pa gen plas pou pran medikaman ankò. E sa fè m ap di w, si ke doktè di w yon bagay, li revele yon bagay nan kò w, ou pa bezwen. Kò a se kò Bondye li ye, pa vre? Men kò se tanp le Sentespri de Dye. Amen, Bondye, amen, David di nan Sòm 103, vèsè 14, li di, je sais de quoi que nous sommes formés. Bon, ou dwe konnen kò, Bondye konn kòman kò w fòme. Tout sa anndan kò w aswè a la, Bondye konnen yo. Sa fè Bondye di w pa pè pou kè fè mal, pa pè pou tèt fè mal, pa pè pou sa doktè pa ka fè, medikaman kote l pa ka ale a, Bondye di w pa pè, fè m konfyans. Pandan ke dam nan fè Bondye konfyans, epi mwen pran ti pitit la, mwen leve l anlè. Madanm mwen al ka di w sa, si se manti m ap ba nou. Mwen leve ti pitit la, m leve l anlè. Bondye Abraram, Jakòb, Izrayèl, Bondye pa nou an. Men ti pitit sa nou leve devan w fò mirak. Nan sware de mirak sa. Mwen menm m pa fè yon pil priyè. Gen bagay ou pa fè yon pil priyè avè l. Nou pa fè yon pil priyè. Nou di Bondye fè mirak. Fè mirak. Mwen menm tout glwa pou Bondye. Nan yon mwa, m jwenn yon imèl. Li te gen imèl mwen, li voye yon imèl ban mwen. Li di m tout bagay chanje. Li di, m ap vini nan legliz la, n ap rankontre nan legliz la. Sa k pase, li retounen lopital avèk pitit la ankò. L al wè menm doktè ki te retire l nan medikaman an. Alelouya, pa pè, pitit Bondye vivan yo. Pa pè kansè, pa pè kansè. Amen. Se kansè nan mond lan la, se prèske se yon number one killer. Tout moun pè kansè. Men gwosè Bondye n ap sèvi an, nou pa pè maladi. Kèlkeswa maladi an, nou pa pè l. Fè Bondye kou. Aprè, mwen vin rankontre avèk dam nan nan legliz la, li di mwen good news. Men sa k pase, m al kay doktè, doktè egzamine pitit la, menm doktè ki te di Kò pitit sa a pa ka pran medikaman paske kò a fini. Enben, se menm doktè sa a tou ki di kò pitit sa a tèlman rejenere, restore, li pa bezwen medikaman. Amen. Kansè a efase nan san pitit la. Men kounye a la, m kwè pitit sa a avèk, li kapab gen 14 an l ap viv. Li te gen 7 an, men kounye a m kwè l ka gen 14 an depi l ap viv. Amen, sa fè ti kè chan sa sot chante an, mwen renmen li ki di, mwen pap mouri, map viv e map rakonte. Ou dwe pale sou lavi w men byeneme, menm jan e kèlkeswa jan sa ye, sa prezante nan lavi w, ou pè, ou pè. Nan Ezayi 41 vèsè 10 lan, Letènèl di kèlkeswa sa wap travèse an, pa pè, pa pè, pa pè. Di m pa pè w, m pa pè w. Men rale pwoblèm nan met devan w, di mwen pa pè w. M pa pè w, m ap fè Bondye fè Bondye konfyans, pitit Bondye vivan yo. Gen yon defi ki te devan m yon lè. Nan 2004 sa te pase. Sa se pwòp pitit gason m. Gen yon tan ki te pase. Tan sa a, li te pase nan lakou fò pyès. Li ranmase Mezi se timoun ki gen tout aletène nan lannwout. Anpil timoun te aletène. Mwen gen yon kouzen m ki gen 4 timoun, tou lè 4 aletène. Tèlman te gen yon viris ki t ap manje timoun yo aprè tan an te fin pase. Ebyen, m ale kote Bondye, sa te pase a 9 è konsa. Ti pitit mwen koumanse vomi. M ap fè, l ap vomi, l ap vomi. Epi, e m te vle fè yon travay pou Bondye. Ou konprann? Men, lè w travay pou Bondye, Bondye chanje chemiz pou ou. W al kot Bondye avèk konfyans. Menm konfyans m te fè, m gon yon kouzen mwen, lè m al wè li, m jwenn li avèk dlo nan zye. Pandan ke m jwenn li avèk dlo nan zye an, men byeneme, mwen kòmanse ba misye jarèt, m ap priye avè l, m ap priye avèk li, lapoula, dlo seche nan je l. Epi pandan m rive lakay mwen, m jwenn yon defi devan mwen, m di, a, m p ap pran sa. Mwen, m sot seche dlo nan je yon moun, epi mwen menm m pa pral gen dlo nan je. Epi mwen m kòmanse frape. Madanm mwen ap frape, ap kriye, n ap priye, e finalman, madanm mwen wè bagay la grav. Li te grav, mwen byeneme. Li lage nèt nan men nou. Li pa jwenn dlo ankò nan kò l. L ap poul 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 vomi. N ap frape, n ap priye, n ap priye, n ap priye. Epi nan 3 zè di maten, li fè yon dènye soupi, li fè yon dènye vomisman. Pow! Ay vèt sot nan lestomak li. Alò, se te dènye, kòmsi, epi l lage. E madanm mwen di, mezanmi, madanm, men pitit mwen mouri, pitit mwen mouri, pitit mwen mouri. M di, m pa pral nan emèjennsi. M pran risk. Lè w fè Bondye konfyans, m pa voye nou, m pa voye nou pa di pa al lopital non, sèlman pa gade sou mwen. Sinon, si Bondye voye nou al lopital, al lopital, ok? Paske gen bagay mwen di nou, se nan konba m soti. Ok, m sot nan konba pou yon moun, m sot defann yon moun, kounye a la m pral defann pitit pa m. Ok? Donk, sa alò, si gen bagay ou wè ou dwe al lopital, pa di, a, pastè Johnny di pa al lopital, pa al wè doktè. Se pa sa m di, ok? Ou kapab al wè doktè w. Si donk, bon, okontrè, jan m di w, Bondye bezwen ripòt doktè yo tou, pa vre? Pou w kapab temwaye grandè Bondye. Ebyen, mè byeneme, a 3 zè di maten, pitit gason m nan bay dènye vomisman an, epi finalman, Bondye restore misye. Tout timoun al etèni, men sèl pa m nan, nan zòn nan ki pa t ka al etèni. Paske Bondye, mwen te fè l konfyans, mwen te pran yon risk. Gen youn nan manman lafwa ke m te gen Miami, lè m vizite li, mwen di l, men kòman konba te ye pou mwen. Li di, ah, pitit mwen, ou te pran yon gwo risk. E se yon gwo risk te ye vre. Amen. Li te ka mouri nan men m. Men avèk Jezi, mwen di, pitit mwen, mwen p ap mouri. L ap viv e l ap rakonte mèvèy Bondye. Mwen p ap mouri, l ap viv e pou m rakonte mèvèy Bondye. Bondye vivan, se vre, se yon manman lafwa l te ye vre, men nan moman sa a, li di, pitit gason, ou te pran yon gwo risk. Amen. Avèk konfyans ou mete nan Bondye, se vre tanpèt la kapab vante, men byeneme, so, alelouya, fòk ou konnen Bondye, li di li la, li di w pa pè. Li avè w o non de Jezi. Pandan sèkèy ap vini, ou pa pè, ou pa pè pwoblèm nan, se pou sèkèy la retounen kote l. Se pou sèkèy la retounen. Paske Bondye di ou pa pè. Li la a. Men byeneme, talè m pral priye avèk ou, m ap kontinye avèk menm vèsè a ki di Bondye, li di, mwen la avèk nou. E li nou pa bezwen kite anyen ban nou kè sote. Sa fè m sonje Jezi Kris ki di nan Jan 14, vèsè premye, li di, que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en. Konbyen nan nou k ap fè kè sote devan ti pwoblèm ou an la? Bondye di w pa fè kè w sote, wi, di w. Ok? Li di w pa fè kè w sote. Santi gen nan nou la kè nou ap sote. De ti nouvèl nou tande. O non de Jezi, m dekrete, m deklare sa. Kè kontan pou ou, lajwa pou ou. Ou pa ka kite kè w sote devan sa, ti pwoblèm sa. O non de Jezi, lajwa pou ou. Lapè pou ou. Nan Jan 14, vèsè 27 la, di, Jezi ki di, mwen bay lapè. Lapè ke lemonn pa ka bay. Pa fè kè sote. E bon, nan grenn vèsè sa, Bondye di nou piga nou pè. Piga fè kè sote. Kisa k devan w la la? Kot sa devan w la w ap fè kè sote a? Kèlkeswa jan w wè sitiyasyon an ye, Bondye pi gwo pase pwoblèm nan. Èske nou la? Pa fè kè sote. Pa fè kè sote. Gen yon ti ilistrasyon ke nou te konn tande. Yo di ke gon papa k ap mache avèk yon pitit. Pitit li. E pitit la di, e papa, m ta renmen vre wè, gade, gade, pou m ta wè gwosè avyon. Gwosè avyon. E li wè avyon ap pase dans les airs, e li ta renmen konnen ki gwosè avyon. Egzakteman. Papa di, anben ann ale non. Ann ale. Ann ale. La li mennen l èpòt. Pandan ke l rive èpòt, li wè pandan avyon an te tou piti, pandan l te nan lèzè, ou konprann, li te lwen. Li te wè l, li di, e papa l ta renmen wè l de prè. Ebyen papa mennen li nan èpòt la. Li di, papa di, e ti pitit la di, o papa, ou konn te wè avyon an te tou piti pandan l te nan syèl la. Men kouman fè mwen wè l men gwosè. Alelouya. Mwen wè l men gwosè. Ebyen, papa di gade, jan w wè avyon an li te lwen, ou te wè l piti. Ou wè l pre kounye a la, ou wè l men gwosè. Men se konsa, nou menm tou, toutotan nou fè Bondye konfyans, nou vin pi pre Bondye, nou wè gwosè Bondye la. Toutotan w pi lwen Bondye, ou pa ka wè gwosè Bondye. W ap toujou fè kè sote pou ti pwoblèm ou an. W ap toujou fè kè sote pou sa y ap di de ou a, pou ti konplo yo. W ap toujou fè kè sote pou ti sa y ap di de ou yo. W ap toujou fè kè sote. Men toutotan ou vin pi pre Bondye, w ap wè gwosè Bondye w la. Ou pa kwè, ou pa gen rezon ditou pou w ap bay tèt ou pwoblèm, pou w ap wè, pou w ap fè kè sote devan sitiyasyon sa a. Bondye w la gran, mè byeneme. Sa se pou nou bezwen vin pi pre bon. Pou nou wè gwosè Bondye w la, li pi gwo pase pwoblèm w la. Sè Simòn, pwoblèm ou an pi piti pase gwosè Bondye w ap sèvi an. Si w te kapab, si nou te kapab vin pi pre Bondye, nou t ap wè, mè byeneme, nou pa gen rezon ditou, ditou, ditou pou n ap plenyen, pou n ap bay tèt nou pwoblèm. Nan Filipyen 4, vèsè 6, li di ke li di, ne vous inquiétez de rien. Mais faites connaître vos besoins à Dieu par des prières, par des supplications et avec des actions de. Pa plenyen pou anyen, pa bay tèt ou pwoblèm pou anyen. Frè m, sè m yo, pa trakase kò nou, paske kisa Bondye di? Amèn wi legliz la. Kisa l di? Li di, mwen la a. Oh, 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 amèn, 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 amèn. Li di, mwen la, alelouya. Li di, ou pa bezwen pè, hein? Mwen la avèk nou, hein? Nou pa bezwen kite anyen, kè so. Ebyen, l ap avanse, li di, se mwen menm ki bon. Li mete so dèyè l, mè byeneme. Li di, se mwen menm ki bon. Ki kisa? Amen. Li mete so sou li. Li di, se mwen menm ki di sa. Ou konnen, dèfwa, mwen m ta ba w ti egzanp sa, ti chofè, ti maren, ou wè, ti maren rive yon moman, li pa kapab avanse. Tout moun te gen espwa sou ti maren. Yo pa t ka fè, ti maren pa t ka fè anyen pou yo. Amen. Ti maren pa t ka reponn pou di, mwen menm ti maren, m te konn sove nou, m ap toujou sove nou. Men, Jezi rive yon moman, li di, mwen menm, mwen pi gran najè pase ti maren. Alelouya. Amèn. Li, kèlkeswa sa w ap travèse an, Jezi, li menm, li di, mwen menm, mwen mete so dèyè sa m di an, mwen la avè w, ou pa bezwen bay tèt ou traka. Mete so sou li. Li kenbe sa l di a. Nan Jeremi premye vèsè 12, li di, je veille sur ma parole et pour m'exécuter. Chak grenn bagay Bondye di nan lavi w, li kenbe l. Pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Kèlkeswa sa w ap travèse, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Li di la, li di, m ap ban nou. Li di, se mwen menm ki Bondye. Li di, m ap ban nou fòs. Konbyen nan nou pèdi fòs? Konbyen nan nou pèdi fòs? Li di Jezi fòs. Jezi fòs. Gen nan nou la ki fayi. W ap pèdi batay nan dòmi. Gen nan nou la, si ou pa prese reveye nan revelasyon, w ap pèdi tèlman ou pèdi fòs. An nou di Jezi fòs. Li di l ap ban nou fòs nan sa w ap travèse a. Ki kantite pwovizyon ki gen nan grenn vèsè sa a? Bondye di l ap ban nou fòs. Kèlkeswa sa ki vle vòlè fòs nou, l ap ban nou fòs. Ponyèt mwen ki pa janm pèdi batay. Ti Maren te pèdi batay. Tout moun te pèdi, ki te mete espwa sou Ti Maren. Yo tout te pèdi lavi yo. Men kite m di w Bondye w ap sèvi a. Mete espwa w, mete konfyans ou nan li. Li pa janm pèdi batay. Li di, men avèk fòs ponyèt li, amen, li p ap janm pèdi batay. Se mwen menm Seyè a ki pa janm pèdi batay. Bondye pa janm pa nan ki batay ou ye la menm byeneme? Ou santi ou pral pèdi, m santi gen nan nou la ki anvi pèdi, w ap pèdi nan dòmi, w ap pèdi je klè, w ap pèdi nan travay ou, ou santi ou anvi pèdi travay la, ou tèlman bòs travay ap ba w pwoblèm, oubyen kowòkè ap ba w pwoblèm, di mwen p ap pèdi travay la, di m p ap pèdi travay la, paske Bondye nou an pa konn pèdi batay. Men menm kèlkeswa batay w ap mennen, Bondye di se li menm ki mèt batay la, l ap batay pou ou, epi w ap gen. W ap genyen. Konbyen nan nou ki vle fè konfyans? Ann ale nan Ebre, Ebre chapit 11, vèsè premye, pou nou kapab wè konfyans lan, ki sa li ye, pou nou fini avè l. E vèsè 6 la tou, silvouplè, pou nou kapab klotire avèk li. Konfyans nan Bondye, ou sot di, m mete konfyans mwen nan Bondye. Ebre chapit 11, m ta renmen li l an kreyòl pou chak pitit Bondye vivan yo. Ou kapab tande. Amen. Se vre nou konnen vèsè sa a nan tèt nou. Se vre, men m ankouraje nou pou nou metrize sa anndan nou, ki gon defi devan w, ki gon maladi k ap mache anndan w, pou ki gon pwoblèm, ou ki gon yon kondanasyon ènmi an vle mete nan lavi w, pou w aji fò, pou w mete konfyans ou nan Bondye. Dèske w mete konfyans ou nan Bondye, o non de Jezi, se pou maladi sa ranvè. Alè nou pral priye pou ou o non de Jezi. Alelouya. Vèsè premye. Ebre 11, vèsè premye e vèsè 6 la tou. Lè yon moun di li gen konfyans nan Bondye, sa vle di li sèten li gen pou l resevwa sa l ap tann lan. Èske nou tande ma byeneme? E sa m sot repete, m fè w sot repete l la. Lè yon moun di li gen konfyans nan Bondye, men sa, ou sèten, ou rete fèm e inebranlab. Kèlkeswa sa gwo van k ap vini an, ou sèten. Fini l pou nou. Li gen konviksyon bagay nou pa ka wè ak je nou egziste toutbon vre. Toutbon vre. Amèn. Sa w ap tann nan. Sa w ap tann nan Bondye. Sa ki vle fè w tranble a. Dèke w mete konfyans ou nan Bondye. Amèn. Lè w mete konfyans nan Bondye, ou dwe pran risk, frè byeneme. Menm ke risk, se pa yon bagay ki sonnen byen non nan bouch, nan zòrèy Bondye, paske Bondye nou an tèlman pwisan, li tèlman fò, nou pa, e se pa yon kote w ap pran risk avèk li non. Men se sèlman lòm nou ye, nou kapab di devan lòm w ap pran risk la. Men Bondye tèlman gran, li tèlman pwisan, sa l ap fè pou ou an, li deja la wi, mè byeneme. Èske nou la? Sa l ap fè pou ou an, ou di, ou dwe rete avèk yon fèm konviksyon, li deja la. Li deja la. Gon pastè afriken m t ap tande ki fè Bondye konfyans. Pandan ke misye fin anfèmen yon kay, kay la pa gen frijidè ladan l, pa gen anyen ladan l. Pandan ke se, pa egzanp, se pati sa la a ki genyen frijidè a, ebyen li deplase, li pran yon fil, li pran yon fil, li mare tou prè frijidè a, vle di li pap pase pre frijidè a. Li di frijidè a deja la. Èske nou la? Li di frijidè a deja la. Li di li pap pase pre frijidè a. Epi, pandan ke li fin fè Bondye konfyans konsa, epi telefòn sone. E sèvitè, kisa ou gentan met nan kay la? Li di m poko met anyen nan kay la non, m poko gen frijidè non. Li di enben vini ann al nan tèl store, achte valè bagay ou bezwen, vin met nan kay la. Èske nou la mes bien-aimés? Lè w pran yon fèm konviksyon nan Bondye, yon fèm asirans, ou poko wè frijidè a, men fè plas pou frijidè a. Èske nou la? Amen! Ou fin marye, ou poko gen pitit, fè plas pou pitit la non. Fè plas pou pitit la. Achte bèso, achte fè chanm ou pou pitit la, achte rad pou pitit la non. Ah! Ok, m fè anpil eksperyans nan pati sa. E tou dènyèman la, m gen pitit, m gen yon nyès mwen, ki doktè te wè, li fin marye, sitiyasyon grav pou li. Fòk li fè operasyon isit, fòk li fè operasyon laba. Si l fè operasyon, li gen posiblite pou l pa fè pitit. Ah! E lè yo rele mwen ak madanm mwen, yo di nou bagay la, mwen di nou, fè Bondye kon, se Bondye konn bay pitit. M di gade, al achte rad pitit la met la. Amen. Al achte rad pitit la mete la. Epi lè pitit la fin fèt, doktè te di l pa t ka fè pitit. Men lè pitit la fin fèt, li di m, tonton, ou konnen rad ou te di m achte a, se li menm m mete sou pitit la pou m sot lopital avèk li. Èske ou la pitit Bondye vivan yo? Ou dwe fè, lafwa se yon bagay kote ou pa wè l, men ou kwè l la. Pitit la la. Èske nou la pitit Bondye vivan yo? Ou kòmanse bay Bondye glwa pandan ke ou poko wè sa k pral fèt la. Ou menm, ou bay Bondye louwanj, ou fè preparasyon pou ou. Alelouya! Alelouya! M ap fini avè nou. Kontinye koute m, m pa fin ban nou lè pou m te achte kay la. Lè yo te diskalifye mwen pou kay la, epi m pa gen anyen ditou, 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 ditou. M gen twòp temwayaj, m pa ta janm ka fini aswè a. Fè Bondye konfyans. Bondye motive m pou m di nou sa, fè l konfyans. Kontinye fè l konfyans. Menm si w pa gen kredi, fè l konfyans. Menm si w pa gen lajan, fè l konfyans. Ou poko reziye, fè l konfyans. Bondye ka fè w reziye, e pou Bondye kapab ba ou papye nan peyi a, fò w citizen. Gen moun la ki pa citizen wi. Ou poko gen papye, se ti pyès ki nan men w, ebyen ou pa citizen, tande. O non de Jezi, ou pa citizen. Gen anpil moun Biden yo mwen k ap pede pèdi lafwa, ap pede tranble, ap fè kè nou sote. Se si Bondye vle voye nou Ayiti wi. Nou pral Ayiti. Se pou kon, men, menm si yo di lòt wa sa ki gen pou l vin wa, menm si men ki pou vin prezidan, kèlkeswa nèg ki moute a, se si Bondye vle al Ayiti wi. Fè Bondye konfyans tande, pitit Bondye vivan yo. Kontinye di Bondye mèsi. Nou pa gen kredi, nou pa gen lajan, se vre, yo diskalifye nou pou kay la, men m ap travay nan Publix, m jwenn bagay yo nan sèl. M jwenn bagay yo nan sèl, m poko kalifye non. M plen dèyè machin mwen plat, m plen dèyè machin mwen kola, m plen dèyè machin mwen ak tout vent m genyen, epi m pa prepare m pou aksyon de gras. M kòmanse aksyon de gras mwen san m poko gen kay. Anben nou legliz la, si w poko gen kay, chache priye Bondye, di Bondye oryante w kote kay la ye a pou w al chache l. Anben nou legliz la, alelouya. Kote kay la ye a, kòmanse di Bondye se zòn sa m renmen kay la. Se sa k rele konfyans. Se sa k rele kon. Tout sa ou poko genyen, ou fè preparasyon pou, avèk konfyans. Èske nou konprann? Vèsè 6 la pou nou kapab fini avèk ou. M ta renmen pou m fini avèk vèsè 6 la. Se sa k fè, ann grandi toujou pou n ka vin granmoun nan konfyans nou. Ann kite dèyè premye konesans yo te ban nou. Èske w nan Ebre chapitre 11? Amen, trè byen. Ebre 11 lan, vèsè 6. Nou li vèsè premye a, vèsè 6 la. Ok. Pou nou fini. Ou konprann? Nou konnen pèsonn pa ka fè Bondye plèzi. Pèsonn pa ka fè Bondye plè. Plèzi. Si li pa gen konfyans nan Bondye. Amen. Èske w ta. Si yo vle pwoche bò kot Bondye, se pou yo kwè gen yon Bondye. Bondye ki la avèk nou. Bondye k ap rekonpanse tout moun k ap chache li. Amen. San bon, amen, san konfyans nan Bondye, ou pa ka fè l plezi. Èske la? Gen bagay Bondye ap di w pou fè la, tout sa w wè pastè Johnny ap di w pou fè yo, fòk ou gen fè l konfyans. Èske nou la? Si nou pa fè l konfyans, ou p ap kapab fè Bondye plè. Gen bagay Bondye ap di nou fè aktyèlman la, se bagay krezi li ye. Bagay moun fou. Konprann? Lè mwen ak madanm mwen pou achte kay, moun riyèltè yo ap di, se pou sa e moun fou nou ye. Nou bay kredi, epi se gwo kay 4 chanm n ap chache. Se bagay moun fou li ye. Konprann? Men pou fè Bondye plezi, fòk ou gen konfyans. Epi, sa ki bèl la, fòk nou kwè Bondye bò kote Bondye egziste. Kèlkeswa sa n ap andire, mè byeneme, kèlkeswa nouvèl nou tande nan zòrèy nou, kwè ke Bondye egziste. E pa sèlman egziste nou kwè l egziste, men nou fè l konfyans. Lage nou nan men li. Lage nou nan men li. M kapab konprann sa w ap travèse a. Ou pran anpil kou nan lavi, ou pran anpil soufrans nan lavi. Lòm fè w kriye anpil, lòm vire kite w kite w anpil. Ou pa ka fè konfyans ankò. Men kite m di w, gon moun ki di nan Women 10 vèsè 13, tout moun ki rele m, mwen va sove yo. E tout moun, mes bien-aimés, ki fè m konfyans nan Ebre 13, vèsè 5, m p ap janm kite w, m p ap janm abandone w. Kwè ke Bondye egziste. Kwè ke Bondye reyèl. Kwè, kwè, kwè nan Bondye, Bondye vivan nan, mes bien-aimés. Nan Sòm 27, vèsè 10, li di, menm si manman w, papa w ta abandone w, men mwen menm, m ap ranmase w, m ap akeyi w, m ap mete w anba zèl mwen. Menm si tout lame ta vire do, ta leve kont ou, pa pè, pa pè. Jezi la avèk nou. Jezi la avèk nou. Fè l konfyans. M ap kite nou avèk ti ilistrasyon sa. Te gen yon jèn timoun. Sa te pase an Nouyòk. Ki te nan yon balkon. Li te nan balkon an. Kay la pran dife. Dife a prèske rive sou li. Dife a prèske rive sou li. Tout ponpye ap di, firefighter ap di, lage kò w, lage kò w. Men li pa fè yonn konfyans. Li pa fè yonn konfyans. Si se pou yo, si se pou yo menm, dife a te mèt manje m. Se sa timoun nan ap di. Si se pou nou menm, dife a te mèt manje m. M pa fè nou konfyans. Men pandan papa l ap vini de lwen, li di, pitit mwen, lage kò w. Epi pitit la tande se vwa papa l ki di lage kò l. Li lage. Li lage kò l. Paske vwa papa l pale avèk li. Li tande vwa papa l. Li fè vwa papa l konfyans. Konbyen nan nou ki vle fè vwa papa nou konfyans? Jezi renmen nou. Jezi di nou fè l konfyans. Leve men w anlè. Leve men w. Jezi mande nou pou nou fè laplanch nan men l. Pou nou sispann pè. Nou sispann fè kè sote e sispann tranble. Chadrak, Mechak, Abednego, Danyèl te nan fòs lyon, te nan founèz. Lyon pa t ka fè yo anyen. Lyon pa t ka fè Danyèl anyen. Dife pa t ka fè Chadrak, Mechak, Abednego anyen. Yo te kapab gen sann dife, men dife pa t ka boule yo, paske Jezi te la. Paske lè wa al reti, al pale avèk, devan dife a, li di, ou kwè se twa m te lage? E li di, katriyèm moun sa, sètènman, sa se Pitit Bondye. Kote ou nan dife a, Jezi la avè w, pitit Bondye vivan yo. Sa ou wè senbolize yon dife pou ou an, Jezi la. Leve men w, kanpe sou de pye w pou m priye avè w. O non de Jezi, alelouya. Fè Bondye w la konfyans. Fè Bondye w la konfyans. Orobo shande, oraba shata. O non de Jezi, fè Bondye konfyans. Ou menm ki gon defi, ki gon defi devan w. Ou menm ki gon defi devan w, k ap fè w tranble, k ap fè w pè. Jezi di w pa pè. Pa pè, pa pè, pa pè. Ou menm ki nan Facebook la, YouTube, pa pè, pa tranble, pa fè kè sote. Seyè Papa nou ki nan syèl la, Wa dè wa, Wa dè syè, Wa de tout latè, Dye de linivè, Dye de konpasyon, ou menm ki t ap pale avèk pèp Izrayèl la, ou t ap voye pawòl sa yo pou ankouraje yo, pou fè yo konnen nan moman ke yo ye la, pa pè, pa pè, pa pè, yo pa bezwen pè, yo pa bezwen enkyete yo, yo pa bezwen fè kè sote. Ou menm avèk fòs ponyèt ou, o alelouya, w ap ba yo fòs, pou yo sòti. W ap fè fòs ponyèt ou, yo p ap pèdi batay. Gen ladan yo la, Seyè Bondye, m santi ke yo konnen lespri pèdi batay. Men m konnen w di, mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Yo gen viktwa deja, avèk ou menm ki bò kote yo. Yo gen viktwa deja, yo jis poko wè viktwa. Men yo wè, m santi viktwa la pou yo. Jezi, eklate yon viktwa nan lavi yo. Eklate yon viktwa nan lavi yo. Eklate yon mèvèy nan lavi yo. Eklate yon mèvèy nan lavi yo. Robo chante, eklate yon mèvèy, mèvèy, mèvèy. Jezi, nan lavi yo, nan fwaye yo, nan timoun yo, nan madanm yo, nan mari yo. Jezi, eklate yon mèvèy nan fwaye yo. Jezi, m konnen ou se Bondye ki konn bay pitit. Eklate yon revèy, eklate yon mèvèy nan lavi yo, yon viktwa. Jezi, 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 derape, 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 derape. Rele Jezi. Amen. Dòt moun t ap rele ti chofè, yo t ap rele ti mari, ti mari pa. Jezi nan sal la non. Jezi, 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 men y ap kriye nan pye w. Jezi, men y ap kriye nan pye w. Yo pa kapab ankò. Yo pa kapab ankò. Rele, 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 rele. Ti Mari, amèn, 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 amèn. Ti Mari pa ka sove tèt li. Ti Mari pa ka sove tèt li. Jezi ka sove w. Jezi ka sove w. Zanmi pa ka sove w. Amèn, wi. Zanmi pa ka sove w. Pa gen moun ki ka sove w la. Doktè pa ka sove w. Pèsòn moun pa ka sove w pou ou. Jezi, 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 Jezi. Maladi nan do, maladi nan tèt. Manyen, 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 manyen. Jezi, manyen, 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 manyen. Maladi nan kò, maladi nan tèt, maladi nan ren, maladi nan gòj, maladi nan vant. Jezi, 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 se ou ki pa konn pran don fray. Se ou ki pa, lame pa ka manje w. Lame pa ka manje w, Jezi. Men lame a ki nan men yo. Men dife a ki vle boule yo. Maladi kansè, maladi pwostat, maladi nan ren. Jezi, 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 maladi sik, maladi tansyon, rele, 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 Jezi, maladi sik sa, maladi tansyon an, Jezi, delivre, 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 rele, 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 delivrans, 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 robo shata, raba shande, robo shata, Jezi, Jezi, maladi nan do sa, vant fè mal sa, kòl fè mal, tèt fè mal, rele, rele, plonje, plonje avè l. Jezi! Yo pa ka jwenn travay, o Seyè. Seyè, yo gen papye. Mèsi pou papye ou ba yo. Men yo pa ka jwenn travay. Aswè a, lè tout moun te rele ti chofè, tout moun te rele ti maren, ti maren pa t ka sove yo. Men ou menm, ou konn kote travay la ye. Ou konn yo bezwen travay. Yo bezwen papye. Yo bezwen marye. Yo bezwen marye e gen ladan yo pral marye. Gen ladan yo deja marye. Men defi ki devan yo. Seyè, se ou nou ka rele. E ou di nou pa bezwen tranble. Nou pa bezwen pè. Ou menm ki pa janm pèdi batay. Ba yo viktwa si w pa ka fè pitit sa a. Ba yo viktwa si w pa ka jwenn travay sa a. Ba yo viktwa sou papye yo pa ka genyen an. Ba yo viktwa nan maryaj sa yo pral fè la. Nan maryaj sa a, Seyè. Ba yo viktwa pou maryaj pase trè byen. Ba yo viktwa pou tout bagay pase trè byen. Konte sou ou aswè a. Ou se Bondye. Ou se Bondye. Ou se Bondye. Nou deklare, di Bondye ou se Bondye. Di Bondye ou se Bondye. Sa w di a se sa l ye. Sa w di a se sa l ye. Di Bondye ou se Bondye. Nan dosye m nan. Seyè. Mwen gen lontan. Ranfò sa devan. Mwen mande w aswè. Ranvèse ranfò sa. Ranvèse ranfò sa. Gen nan nou la, mayo antere. Mayo antere. Mayo pitit ou antere. Kilòt ou antere. Jip ou antere. Rad ou antere. Ranfò sa. Di se pou kilòt ou moute tè. Se pou boutèy sa moute tè. Se pou, alelouya, se pou boutèy la, se pou boutèy sa kraze. Kote nanm ou ye, nanm pitit ou ye, se pou l kraze. Ranvèse yo, di Bondye ranvèse, ranvèse, ranvèse sèkèy, ranvèse sèkèy, ranvèse, ranvèse yo, ranvèse yo, ranvèse yo. Alèz avèk Letènèl, nous combattons ne sont pas charnels, mais elles sont, amen, alléluia, alléluia, elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser ta forteresse. Di Bondye, ranvèse, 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 ranvèse. Au nom de Jésus. Tout konplo k ap fèt sou yo pou Bondye ranvèse yo pou nou. Au nom de Jésus. Mwen dekrete, m dekrete, m deklare sa. Se pou Bondye ba w temwayaj aswè a. Aswè a. Mwen dekrete, m deklare temwayaj vivan nan lavi w. Temwayaj vivan nan lavi w. O non de Jezi. O non de Jezi. An nou kriye beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Frape men w pou Lesenyè.